Ese mayordomo está haciendo un trabajo extraordinario. Solamente no podemos comunicar con el mayordomo para saber el nombre de él. Solamente si encontramos ayuda, si pregunta por esta persona que está haciendo ese tipo de ayuda, podemos buscarlo y para encontrar ayuda. Mira cómo está. Mira, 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 mira. Peligrosamente, peligrosamente. Bájense, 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 bájense. Mira, encontraron la brisa, mira lo que hizo. Ahora mismo, mira lo que pasó. Ahora mismo, mira cómo pasó. Ahora mismo que eso está peligrosamente. Todo el que tiene niño puede salir ahora mismo. Buscar. Ay, Dios mío, mira cómo está cortado. Ay, Dios mío. Gracias mío, Dios mío, Padre. Ay, Señor, ayúdalo. Ayúdalo. Santo, mira cómo está cortado el mayordomo, ayúdanos. Por favor, Dios. Ay, Señor. Ay, Señor Dios. Ok, ok, nou salye w nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. Jiska mentnan, siklòn nan poko pase, nou gen anpil difikilte ke van ap soufle jiska mentnan, lapli ap tonbe. Ou wè kote kay ou kraze, tout tòl ki soti anlè kay ou ki te kouvri, mennen. Sa se anlè kay la jiska mentnan, tout. Mwen di tòl la ale, jis se kabann kote ou dòmi avèk timoun ou yo, pa vre? Konbyen timoun ou genyen? 4 timoun. Ou gen 4 timoun avèk ou k ap viv nan kay la. Men ou gen lòt timoun ankò? Wi, m gen yon timoun Ayiti. Ok, ou gen yon timoun an Ayiti. Aktyèlman, se kote siklòn nan fè dezas, sa se bagay ou mare yon fason pou ka soti nan kay la? Wi, paske matla li sal nèt. Matla chire, li sal, sa se dlo ki anvayi ou yon fason jis pou kapab efase. E nou pa jounalis, men nou sèlman eseye fè sa. Sa se manje timoun yo, pa vre? Sa se manje timoun yo ki kraze, dlo vide, siklòn nan fè anpil efè lakay ou. Ok. Men kisa w deside fè pou moman sa a? Mande pou yo ede mwen, pou yo ede mwen nan rekipere sa k kraze yo. Ok. Pou kapab ede w rekipere sa k kraze yo. Men kisa w fè? Èske paske kay la dekloure, tout fèy tòl yo ale, e nou ta eseye kwè ke men tout fèy tòl yo anlè a, ou wè, tout sa se anlè a. Ou wè, sa se syèl la ke n ap gade la, e tout fèy tòl yo ale. Sa se, kòman sa rele? Sa se vitrin nou ke tout dlo a anvayi. Men èske aprèmidi an la, anvan l fè pi ta, ou vle sòti nan kay la? Ok. Mwen vle sòti paske mwen bezwen yon kote pou dòmi ak timoun. Ok, pou ka jwenn yon kote pou dòmi avèk timoun. Men èske gen moun ki vle retire bagay yo nan kay la? Ok, n ap rele kèk moun ki nou wè deyò a k ap swiv sa k ap fèt lan, pou n ka ede yo retire sa ki anndan yo, pou n ka chèche kote ki gen yon kay blòk, yon kay blo, epi pou yo ka retire timoun yo. E aktyèlman, videyo sa n ap fè l yon kote ki se nan lwès e El Prado, nan Repiblik Dominiken, nou gen anpil moun ki viktim, tout sa se bagay dlo a, siklòn nan, tout sa se ki jiska mentnan van ap vante, e nou gen jèn fi sa, ke tout bagay van kraze, fèy tòl, anpil moun gentan ap pran kou, anpil moun viktim. Jiska mentnan, poko gen moun mouri, men nou gen anpil viktim ki pase nan zòn nan. Jis, èske nou ka rele moun jiska mentnan pou ede w pou retire bagay sa yo? Èske ou gen kote ou pral mete yo? Ok, ou poko gen kote pou mete yo, men nou gen yon kay ki se kay blo nan zòn nan ke nou pral eseye wè si moun yo ka ede w rekipere bagay sa yo. Lè otorite Santral Oman vini, pou yo kapab vini ede nou, e ou ka retounen lakay ou. Men jiska mentnan, ou poko ka ret lakay ou, ok? N ap rele anpil zanmi pou yo kapab vini, ok? Nou pral prezante zanmi yo.